Bat 4. Lanmò se yon pasaj oblije, pa gen dout nan sa. Yonn nan moman depi l rive, ou pa ka refize, pa gen refize jou sa, lè pou mouri an. Li ka trakase anpil moun, anpil moun ka kriye, li ka difisil pou dijere l, men se yon pasaj oblije. Jodi a se sa m vle fè nou konprann. Li pa t fasil pou mwen ditou lè m te aprann ke Pè Gramou mouri. Li pa t fasil pou mwen ditou lè m te aprann Pè Gramou fè aksidan. Li ka difisil pou rive kwè paske w se fanatik li. Li te konn fè w ri sou TikTok, sou YouTube, sou Facebook paske l te yon komedyen. Yon nèg depi l bò kote w, sa l fè pi byen se ba w blag. Jwe. Li te gen misyon pou fè moun plezi olye de fè w mechanste. Pè Gramou se yon komedyen ke m fè anpil tan bò kote l. Nou jwe ansanm, nou monte twoup sinema ansanm. Te toujou ap batay pou l rive kote l vle rive a paske l te gon rèv, gon kote l te vle rive. Jodi a, m rann li dènye omaj sa a. E pou tout fanatik li, tout moun ki konnen l yo, ka okouran ke Pè Gramou pa ak nou ankò. Li ale, li p ap tounen ankò. Mwen vin di nou, nou p ap jwenn kontni Pè Gramou sou rezo sosyo a ankò. Li ale e l ale nèt. Li pa t osi fasil pou nou te dijere l. Sa gen anviwon 3 jou depi Pè Gramou mouri. Men pa gen kenn moun ki te parèt di sa sou rezo a. Mwen menm pran responsablite m sou pwòp kont Pè Gramou. Mwen vin di nou Pè Gramou mouri, ke l pa la ankò. Pè Gramou pa t sèlman yon komedyen ki te bò kote nou, men l se te yon frè. Li se te yon fanmi kolektif pou nou. Frè m, ale w la pa t osi fasil pou nou ditou. Men m vle fè w konprann ke nou p ap janm bliye w. Staff Kennedji a p ap janm ka bliye w. Moman ke nou pase yo, moman difikilte yo, nou p ap bliye yo. Jounen san manje pou n choute videyo yo, nou p ap bliye yo. Frè m, ke nanm ou repoze an pè, nou p ap janm bliye w.